Ou menm ki te enskri deja, kounya la ou pa ka aksede avèk ansyen kont ke ou te genyen an, ebyen men kijan pou fè sa. Moute sou sit lan, tape SIGA UNILA PSI, jan ke nou toujou diw, w ap wè li la, w ap klike sou li, l ap ba w premye sa, w ap pran premye a. Lè w fin pran premye a, l ap ba w paj sa ki gen 3 pwosesis ladan l. Nou di w gen yon premye pwosesis ki se PSIN 2027, PSI 2027 gen pwosesis refijye. Sa ki enterese nou se PSI 2027. N ap klike ti flèch nan kwen adwat lan, n ap klike li. Lè l klike nou, li bay nou paj sa. Paj sa, li ba w kote pou mete peyi de rezidans ou. Ou gentan konnen kot lè w te fè enskripsyon an deja, peyi de rezidans ou kote w te ye a, se te Ayiti oubyen Sendomeng, kote w te ye a. Epi lè w pral mete nimewo idantite. Nimewo idantite a, se nimewo ou te fè enskripsyon an. Si se avèk nimewo kat elektoral ou, se a nimewo paspò, ou ajoute l. Epi apre sa, ou pral genyen mete modpas la. Enben, ann met modpas la. Lè nou met modpas la, kounya la, modpas la li menm yo di w ke li enkòrèk, sa vle di li pa valide. Enben, la kote t make esqueci minha senha, w ap klike li. Lè w klike ladann, li pral ba w pati sa, kote w ap mete nimewo dokiman ke w te fè enskripsyon an deja a. Epi, w ap wè yo mande w email kote ke w pral resevwa nouvo modpas la. Kounya imedyatman w fin mete email la, w peze rekiperasyon, y ap voye kòd la ba ou sou email la. Kounya w pral egzakteman sou email la, tankou email sa, w ap wè kote ki make senha a, w ap pran senha a, w ap kopye l, epi la a ou vin mete nimewo idantite, epi senha ke w kopye a, ou depoze l la, epi w peze acessar avèk nouvo kont ou an. Kounya lè w klike l, w ap wè ou tonbe sou kont ou nòmal. Epi kounya sa w ap fè a, ou just fè l epi ou fini. Epi la, ou just antre la nan enskripsyon ou chanjman. Kounya ou pral chanje enskripsyon an. Nou pa konnen si se opsyon yo ke w ap modifye. Si se premye opsyon an, ou klike nan ti flèch ki gen anwo anba a. Ou klike, ou chwazi sa w ap pran an, nan lòt la ou chwazi ankò sa w ap modifye a, ok. Epi la se fichye yo w ap modifye, ou prale kote ki gen ti flèch vè wouj la, w ap peze l, l ap modifye. Se idantite, se ak de nesans, diplòm, relevé de notes, ou modifye sa w ap modifye a. Nan sètifika pou lang lan, li pa obligatwa, ou pa bezwen mete l, ou mèt kite l konsa. Epi peze je déclare comprendre, etc. Epi anba, ou peze s'abonner, epi modifikasyon lan ale san pwoblèm.